Kilès ou ye? Kisa w ap chèche isit la? Mwen konnen sekrè bwat sa a. E mwen konnen kiyès nan nou ki pral trayi lòt la. Nan bwat sa a gen prèv ki moun k ap trayi. Yon sèl nan nou ka genyen l. Poukisa w gade m konsa? M pa fè anyen, tanpri pa kite jalouzi separe nou. Nou dwe konnen sa ki ladan l. Ann ouvri l ansanm. Atann. Gen yon bagay k ap soti ladan l! Men, ki moun ki pran foto sa a? Nano, poukisa w te kache m foto sa a? M pa t konnen foto sa a te la. Mesye, tanpri pa goumen, gen yon moun dèyè tou sa. Nou dwe ale. M pa renmen kote sa a ditou. Pa pè, nou ansanm. Hey! Kote nou ye? Nou finalman vini. Li la. Men li! M wè yon bagay la. Mesye, gade! Gen yon pòt la. Sa vle di gon lòt sekrè dèyè pòt sa a? Ann louvri l. Waw! Gade kantite foto sa yo! Men mwen menm ak Banano, kijan moun sa a te jwenn foto nou? Fresita, non w la sou tout dokiman sa yo. Men mwen pa janm konnen moun sa a! Nou bloke! Pa panike, fòk nou jwenn yon lòt sòti. Banano, gade bouton sa a! Nou te pran twòp tan pou nou jwenn mwen. Se ou menm ki dèyè tout bagay sa yo? Men verite a. Yonn nan nou te deja konnen sekrè a. Men, non, Mangolito ekri isit la. Non! M pa t fè anyen! Mangolito, èske gon bagay ou pa t di nou? Wi, m te jwenn yon lèt, men m pa t louvri l. Yo t ap chache fè nou kwè se ou ki trèt la. Alò se mesye misterye a ki t ap fè n goumen? Pa kite l chape! Tann mwen!